Mezanmi, kòman nou ye? Jan ke m te pwomèt nou sa, m te di n dè ke m gen plis enfòmasyon sou kòman pwogram reyinifikasyon an pwal dewoule, m ap fè w konnen. Ebyen, jodi an la, mwen kòmanse resevwa anpil dosye pou kliyan mwen kote ke yo envite yo pou yo kapab rantre nan pwogram reyinifikasyon sa a. Si n ta vle gen yon ide pou n ta konnen kòman, lè w jwenn lèt sa a kòman l fèt, m ap ban nou fè yon ti koudèy sou fòm sa a. Men ni. Ok. Lè ou antre nan akawont uscis ke w te deja kreye a, Y ap poze w kesyon avan w kòmanse fòm nan, ki aplikasyon ke ou menm ou vle fè? Gen Parole Process, gen Reunification Process lan tou, ki se pwogram reyinifikasyon sa ke anpil nan nou ap tann. Èske, m ap toujou di sa, èske ou menm ou kapab fè aplikasyon sa san envitasyon de Visa Center? Non. Papye sa m sot montre w talè an, se yon envitasyon ke yo fè yon kliyan pou l kapab rantre nan pwogram sa. San dout, l ap rantre ladan l kanmenm pou fanmi an ka gentan rantre. Pwogram sa, jan ke yo fè l lan, avèk pwogram ke tout moun rele pwogram prezidan Biden nan, se prèske menm jan, menm pwosesis lan pou kapab fè aplikasyon sa. Men fè anpil atansyon. Nou sonje anpil nan nou, lè n t ap fè pwogram Biden nan pou fanmi an, nou kouri fè l pou kò n oubyen nou kouri al kote yon moun san nou pa menm kalkile èske nou genyen ase sipò pou nou kapab sipòte moun sa a. Ebyen mezanmi pran san nou, pran tan nou, si n ap fè l pou kò nou, poze kesyon oubyen fè rechèch sou website uscis lan pou kapab konnen èske ou menm ou te fè ase kòb, ou dimwens tou ou genyen ase de sipò pou kapab fasilite tach lan pou moun sa kapab konfime. Konsa moun sa ap kapab rantre bò isit pou l vin jwenn ou. Remak ke mwen menm m fè. Èske n konnen nan pwogram prezidan Obama a, lè pwogram sa te vini, fò ou te ale nan konsila ameriken pou yo te kapab ba w yon viza sou paspò pou rantre bò isit. Men kounye an la, erezman, yo pa fè l konsa. Menm lè anbasad lan pa ouvè, w ap kapab, lè w fin konfime, ou prente dokiman sa a ki se Parole Authorization nan pou w antre bò isit, menm jan avèk lè w jwenn papye sa a nan pwogram prezidan Biden nan. Si m ta pran eksplike n, l ap mande nou anpil, anpil, anpil tan. Antouka, si n bezwen plis enfòmasyon, rele Frantz nan 302 653 36 81. Rele Frantz. Merci beaucoup.